Mwen pa regrèt dèske w se pitit mwen. Ebyen, papi. Mwen fyè de ou. M konn sa, papi, m konn sa. Men, pitit fi m, yon bagay enpòtan m pral mande w fè pou mwen. Kisa l ye la, papi? Oh! Zara genlè rive. Al gade pou wè. N a pale talè. Ebyen oke papi. Oh! Zao? Eti? Kòman w ye? Mwen byen wi. Rantre non. Wi. Oh Zao, e pa w t la? Li pa vini non. Wi. Bonswa tonton. Bonswa Zao, kijan w ye? Mwen byen. Kijan papa w ye? Yo byen. Manmi ak papi voye salye w. Ok, yo anfòm? Wi. Yo t ap voye yon ti kabrit pou ou, m pa t gen tan al pran l. Men se pa two grav non Zao, yon lòt fwa. Wi. Bon Zao, mwen voye chèche w paske Willy nan kay la pou kont li. Donk pou kapab ret nan kay la avèk Willy pou mwen, pou kapab akonpaye li epi voye je sou li. Wi, m ap byen jere l pou ou, tonton. Aprè sa, m gen ti travay pou fè mwen nan lakou an. Wi. Epi pa gen anyen ankò non. M ap jere w, fè kè m kontan, m ap fè kè w kontan. Oke, tonton. Youni, bay Zao chanm li mwen, epi n a pale talè. Byen oke, papi Ben. Ann al non, m al montre w chanm li. Wi. Rete, gad jan ti pitit sa vin bèl. Mesye, gad sa lajan ka fè. Woy, sa m ta fè la? Gad, m ta gad tele, m raz. Ay! Gade eta lakay mwen mezanmi ah ba se bagay konsa la menm bagay chen menm map regle eeyy bon pa mande sa menm. Nou pral lakay fi sa ou konn sa nap jwenn li ah m pa ka nan mache la avè non mwen menm. Nap eseye kanmenm. Oh my God Bon kounya pa tande sa Pou gade janm kanpe map gadem la pou nan pwen m wèm bèl sa mwen menm Kounya la pou Ketty pa wè lòt moun poul renmen e mwen menm Poul pa wè lòt moun ki mezi pyel e mwen menm Eeyy Sa vle di, men gason kòman yo fè ye konsa? Menm lè yo, menm lè yo wè pye yo e 7, y al dèyè 10. Bon kijan l ap fè bon pou ou? Mwen menm yon moun konsa, ken se mwen l wè l al, l al dèyè pou l renmen. E pa tan l gentan konnen l ap pèdi. Kounye a pou machin m gen dèyè nòs mwen, pou moun m konnen, gran lam de moun, gran zotobre, konbyen gad gwosè Hey! Gad chaje mwen bagay sa yo e ri m ri yo wi, franchman e ri m ri yo. Mezanmi hey avèm Blomia. Yo konn tifi sa pale anpil, m konn fi sa kap pale m pap okipe l menm nan telefòn mwen map rete. Ah li la kanmenm. Humm ou konnen. Oh e pa nèg pa twouve. Non monchè ou ta frape. Ah fi sa pa ka pa la. Se kòmsi se te lakay ou wap antre konsa. Pale tifi. Ou byen ok? E vre wi, kounye a pou Ketty pa wè ki moun lal renmen e mwen. Kiyès sa? M pa gen randevou a moun. E ou jwenn l ap dòmi. Sa. Oh oh Hey! Se gen nan lòj, tèt chaje. Non. Bon, antouka, bon, medam. Bon, konsa nou vin kay moun nou pa rele moun. Kòman nou ye, medam? Sa k pase, pitit? Sa ki ye? Ah, ou konnen pitit, m la, ebyen ou konnen sè m nan kay. Mwen deja fè kòm, non. M just kouche, m ap gade m nan glas, m ap kontanple m. Oh my God. Oh yes. Kòman ou ye? Men nou chita, men nou p ap chita. Gen zen wi, gen zen sè m. Vin pran zen non. Li twò fè cho. Bon, nou vle chita deyò? Of course, li fè cho. Ebyen ok, ann ale. Ok. Mesye o, ou wè sa Schneider fè m? Li fè m rete ap tann li pandan li menm li enstale l lakay li. Li pa mete epi mwen m ap tann. Hey, Mia! Wi, ou chita lakay ou, enstale w lakay ou, mwen menm m ap mache dèyè w. Sa gen la, m te prepare pou ou, vin chita. Ou te prepare m, ou te konnen si m t ap vin la? Ah, menm si sa, m konnen w pa ka pa vini kanmenm. An, e sa fè w fè sa w fè a? Ouff! Pase, fè yon je, fè yon je, fè yon je, tout jounen son lekti, lekti, lekti. Ou fè gen defo konsa? Depi avan yè w ap rantre la, menm salye w pa salye moun. Konsa menm ou vin ye? Rantre la byen ta, epi ou rantre la w pap menm salye moun menm. M pa konprann, m pa granmoun ankò? Poukisa tout kesyon sa yo? Kote w ranmase bagay sa twòp pou ou wi. M pa konprann ou menm. M espere w fè yon bagay pou kite pou moun manje dèyè a la. M espere sa. M espere sa. Yo met chèf kwizin la pou ou. Youni? Youni? Wi, m ap vini. W ap soti jodi an? Non papi, m ap rete pou m regle kèk bagay. Ah ok, m byen kontan. Kote Zaro? Men mwen wi tonton. Ah ok. Ah ok, Youni, mwen pral soti la, mwen pral peye kèk fakti. Epi, jere Zaro, m ap vin toutalè. Pa gen pwoblèm non papi Vin. Oh, talè, talè. Oh, e ou prale, ou pa ta pran ti bagay nan men m. Mwen renmen ti lajan ou menm. Mwen te menm kote avè w. Ah, ou pa gen pwoblèm. Ou pap kite. Ebyen papi, fò w fè atansyon wi. Ti pa enkyete w. M gen kòl lari. Epi papa la tifi nan lari. Cheri, pa enkyete w. Ou fre la, ti chapo nan tèt ou. Anyen pa fè. Ok papi. Dakò bebe. Hey! Banm zen medam, nou kote nou soti la nou vin dirèkteman ou vin nan lari nou jis pase. M pa janm tande non, nou pa menm rele m nan telefòn. Bon e si m te e si m pat la? Mwen te di sa wi. Mwen te di konsa èske l pa rele n aswè a pou l vin la? Eh byen si. Kòman sa w te si ke m ap la? Paske m konnen w pa tèlman konn mache. Wi vre. Bon pa tande sa pitit, sa k pase? Sa k gen de nouvo? Pitit! Banm zen, banm zen! Wi men mwen m t al Okap pitit, m t al nan yon ti touris. M t al fè yon ti touris. E ou menm sè m, final? Ah, m pa fè anyen serye. Kòman sa? Kòmsi ou jis la lè bra pandye, kòmsi sa k pase? Anyen serye. Nou pran sa pou yon kou. Rete kou. Non, fanm sa pa nan pran kou li menm. Zen, sa k pase? Kòman mari w ye? Mari? Ou konnen bwase l ap bwase. Ou ki ta Jeff? Kote sou te fidèl sa sè m? Ah pitit ou gate sanm la. Oh, ou pa pale a moun konsa menm? Non. Ditou. Humm. Mwen menm nou banm ba nou fanm pitit. Hey, èske nou sonje lè m t ap gradye a? On ti nèg ki te kole nan kòsaj mwen. Menm lè te gen anpil wi, men m pran leksiko. Ou sonje on ti nèg ki te avèk on kouzen l ki te rete la, ki rete la nan kò m. La nan kò m jistan li te lonje on kat ban mwen devan nou. Nou Kenzie! E vre wi. Ah, sa gen la ou pale twòp e pa fòt mwen. Kòman w ye? M anfòm wi e ou menm? M la, anba lan. M pral gwo pou mi a. Wi, konnen w ap fawouche m, ou pa ou menm k ap mi la non. Men lajè dèyè w. Hey! Ok, an palan de sa, kot kouzen w an? Oh oh. Ou annik vin la poko menm di de twa pawòl ki ta vin mande m pou kouzen. Pou nou te vin la? Oh oh, sa w gentan gen la? Pase sa pou mwen pitit, e jwe m ap jwe. Apre sa, sa w regle menm manman? Ah, m la, ou konnen bagay yo. M ap swiv. Pandan w ap di sa. Epi avè, m pa konprann kouzen m nan nan kay la ditou non. Oh, sa kouzen w lan genyen menm? Depi w wè sa w pa fè manje ba li, Sa gen yon cho depi m ap pale de kouzin m nan pou antre konsa. Ou pi gran oubyen mwen k pi gran? M ap pale avè w ou pa ka reponn. M pa konprann. Sa w vle m di w la? Ou pale pou m konprann ou? Kòman ou pa konprann mwen la toujou? Ou pa konnen se yon obligasyon de pou moun bay pou yo manje? M pa konprann sa w ap di m la. Ou leve, ou sòti, ou rantre lè w vle. Mwen menm m pa sòti, m ret anndan kay la, Bondye fè w wè liv mwen nan men m e pa anyen m ap fè. M pa granmoun ankò, ou granmoun. Ebyen, e gran frè m ou ye wi. Sa vle di w granmoun pou sa? Ou kòmanse nève m alafen. Sonje m di w, de granmoun pa ret nan menm kay. Ou santi w kòmanse twòp pou mwen, mache pòs ou. Sa m gen avè w? Kòman sa w gen avè m nan? Ou pa santi w ap mal aji? A kisa? A kisa? Bat m pa toke tèt ou tande! Bat m pa toke tèt ou tande! Anvan toke tèt mwen an. Ok. Kency mwen, kounye a lè m rewè Kency, Kency reban m yon lòt kat. Kounye a m di Kency, sa pou m fè lòt kat? M di cheri ou pa bezwen peye telefòn mwen k pèdi, lòt kat la la ma rele w. Telefòn ou te pèdi a? Ou pa konn bay bay di pitit pou l kenbe sè m. Kounye a la, lè m di l konsa telefòn mwen te vin pèdi. M di l konsa, ou konnen tèt mwen te cho, m te nan monte desann bagay, tout moun ap felisite m, deja m te loreya. Li di m konsa, ou pa sonje w te loreya? M di cheri sa pa yon pawòl, m di dayè tout moun konnen m te loreya, ou ka te toujou di m te loreya ou sou tande zen, sou tande nouvèl la. Kounye a li di m konsa, kounye a li resite m, li resite m, kounye a m pa vle kanpe pitit, se yon zanmi m pral wè. Kounye a m ap yon jan kabre l pou m pa repran kat la ankò sè m. Kounye a li di m non manmi ou pa bezwen pè, m ap reba ou l, wa nenpòt lè wa rele m ankò si w vle. Kounye a m di cheri, m di enben oke kòm ou fòse m ou pran l, men m di w lòt kat la la. Kounye a li di fò w rele m wi, fò w rele m wi, m di wi m ap rele w. Mwen ou menm Nachou, m rele nèg la wi. Men se mwen menm serye mwen menm, kote m pral a vye nèg nwè sa? Mwen menm depi m ap grandi m tande m toujou yo di, m toujou tande yo di koulè chen an koulè grenn li. Koulè nèg la timoun koulè kè l, nou te wè nèg la pitit nèg nwè sa kounye a la m t al pran nèg nwè sa. Bagay m renmen pou s on bèl fanm pou kanpe a yon bèl lam de nèg. Fè tou, kòman fè w pa renmen nèg nwè a? Ou pa dwe gade moun nan sou po l, se kè ki konte. Mwen, pou mwen se pa sa ki esansyèl, se kalite moun nan, kè li, onètete moun nan, se sa ki konte. Bon m di w menm, la pa yon legliz non, pou w vin preche la. Paske gen yon pwovèb ki di, lavi a s on boul li ye, ou pa konn kote boul la boule. Sa ka rive li devni yon enjenyè, yon avoka, yon doktè, eksetera. Se Zawo a pwòp vre mesye. Gade, pa gon ti pousyè. Zawo. Eti. M ap sòti. Nenpòt sa w bezwen, mande kouzin ou l ap ba ou l. Wi. Lè m vin talè, n ap ale. Anben ok, ban m ouvè pou tonton, m ap tounen tou deyò. Ou al ouvè pou tonton. Wi, ouvè mwen non Zawo. Wi. Oh, talè Zawo. Mèsi anpil tonton. Sa w gen yon cho depi m ap pale de kouzin nan pou antre konsa? Ou pa konn jwe sa w gen la? Sa k genyen? Aranje w. M gentan konnen. Bonswa. Anyen menm. Oh oh, men mwen pa la. M ap tou pwofite al pale avè l. Byen, m ap tou pwofite ale. Byen, ban m al mete w deyò a. Ou konnen si l te enjenyè demen, dayè mwen menm m pa gen tan pou m pèdi avèk moun. Si w konnen w ap enjenyè nan 50 an, fin tann lè w enjenyè wa rele m. Si w konnen w ap doktè nan 10 an, fin tann lè w doktè wa rele m paske mwen menm kounye a sa m wè a e li m wè mwen menm. Sa m wè a, sa m jan m jwenn ou an e li m pran, m pa nan bagay pase mizè avèk nèg, m pa gen tan, m pa gen tout tan sa yo. Manje kouche l ye, pou l ta ret tann nèg sa pou tout tan sa. Pa okipe l tande sè m, mwen menm avè w m ye, pa okipe l nan sa l ap di yo. Da? Davens? Kote l ye la? Oh, e pa e la w te ye? M chèche w nan tout kay la wi. Ay, E la m poze m, poze. Oh, sa w gen la? Ban m fè yon ti chita m konn sa k pase. Pale avè m non, Da, sa w genyen? Non. Si m te gen yon bagay, m t ap di w. M pa gen anyen. Vrèman. Kouzin ou m ye, epi tou e nou de ak nan kay la. Depi avan yè m wè w konsa, m pako konn ou ditou non, si w gon bagay ou ka pale avè m. M konnen, kouz. Bon, ou konnen m p ap kache w anyen tou. Jis, m pa gen anyen. M pa gen anyen vrèman. Ou sûr? Trè sûr. E sa m rayi a, ou sonje nou menm ki toujou ap kolabore, manzè toujou gon yon ekip de konsèy pou l vin bay moun. M pa bezwen konsèy, m pa bezwen konsèy. Antouka madam m pa dakò avè nou non, nou dwe panse bagay yo yon lòt jan. A kisa w pa dakò a? Pa konnen manzè toujou pa dakò, toujou vle tout moun antre nan menm vye sistèm li an. E, sa k ap vibre kote m nan la? Telefòn w ap sone wi. Wi. Wi, timoun, bòs mwen k ap rele la.